envite moun ki te fè pati. Men mwen m se youn nan moun depi yo di tèl bagay m deja devan pou m fè l. Yo te tèlman apresye m epi se mwen menm yo te mete kòm aktris pou ki ale nan show a avèk PDG a. Epi pandan m al lekòl, m al lekòl la, m di silvouplè nou ka voye m ale depi avan midi. Yo di mwen pa gen pwoblèm. Depi avan midi vre yo voye m ale. Lè m nan baryè a, m ap rele DG a pou m di l m ap vini, li di m konsa yo gentan ranplase m. Pou tout sakrifis m fè, m konn ap sot nan lekòl mwen, lè m rive nan lekòl la, si m fè kèt, li pa mache, si e sèlman 5 dola timoun yo ban mwen, m oblije manje l, m pral apye, Site Militè, m ap mande woulib, lè m rive Kafou a yo pa mande woulib, mande woulib, yon bèl timoun tankou m, m ka nan tout bagay sa, m fè l, paske m te vle pase nan yon lòt bagay ke sa m wè pifò jèn yo ap fè a. Epi, lè m wè yo ranplase m, m di matant mwen, di m, w ap batay pou kisa? Yo pa janm filme, yo pa janm fè anyen k serye vre. M kanpe, m pa ale. Epi gon lè m kontakte, m ap, men m te toujou konn ap gade bagay MK, bagay lòt moun ayisyen sou YouTube lan. Epi m wè MK bay yon nimewo sou YouTube, m pran nimewo a, m rele l. M rele l, m ba l nenpòt 100 apèl, li pa janm pran l. M ekri l sou WhatsApp. E sa fè m ap toujou, m toujou di yon moun ki ta renmen rive nan sinema, ou vle pase pa yon lòt moun. Pa ekri moun sa pou di l salut. Pa ekri l pou di kòman w ye. Tou di tout sa w ap di. Nèt. De kòmansman a la fen. Wè lè moun nan li mesaj sa l ap wè w gen bezwen vre. Lè sa l ap prè pou l ede w. Men si m bezwen w kore pou emisyon pou m vin nan emisyon. M pral di w salut kote w pral wè mesaj la. Ou ka menm wè l ou soti sou li. Ou pa pral, m pa t zanmi w deja, ou pral reponn salut kòman w ye. Tou di tout sa w ap di, wè lè moun nan tonbe sou li, l ap wè mesaj lan. Epi m voye foto m, m ekri anba l, m ekri, m ekri, m ekri. Epi vrèman vre, tout apèl m t ap bay yo, lè li, m pa konnen si se Bondye ki fè l tonbe sou mesaj lan epi MK ouvri l. Li di m ok, m ap rele w, voye foto toujou, m voye pi bèl foto m te genyen. Sa, epi m voye li, lè li, li pa janm, janm, janm rele m ni ekri m, epi an mwa me, m fek sot fete fèt mwen, epi m wè yon mesaj monte sou telefòn mwen, m pa tèlman ouvri l, epi lè m wè apèl lan monte, li se MK, li di, kounya, m ap tann ou nan Dèlma 75, nan ri Bito Pwolonje, mwen m pa janm bliye l, kounya, abiye w gon sèn. M pa t konn si m te gen talan, m pa t konn jwe, m te jis mande l pou li ban m fòmasyon pou m kapab vin yon aktris menm jan avèk lòt yo. Men m di, kèt, kijan m pral fè fè yon bagay konsa? Epi rad m te mete pou fèt mwen, m t al fè photoshoot, m mete l sou mwen, cheve m te gen tan, m te gen lace, tout bagay epi m ale. Lè m rive, m ap tranble, m wè tout moun ap jwe, m ap tranble, m di, men se sa m pral fè? Epi yo gentan di m wòl pa m nan, m ap, wòl sa m ap fè l, m ap fini jiska lafen, sa vle di e pa pase m ap annik pase konsa, sa vle di m ap jwe. M di m pa konn jwe non, yo di degaje w, bay tout sa k nan ou. Epi vrèman vre, se sa k fè jounen jodi an, depi m ap jwe m bay tout mwen menm. M di fòk m pase, m pa ka ret fè tout lavi m ap soufri e m pa ka ranse avèk yon pòt konsa ki ouvri pou mwen. Epi m bay tout mwen. M pa janm ni gade kamera, ni ri, yo pa jwenn okenn repwòch, yo tou, lè m rive lakay mwen, m wè yo add mwen nan gwoup MK Agency. Waw. Ou wè m ap tande w, paske m twouve ke istwa w lan bèl. Epi lè yo add mwen nan gwoup MK Agency, m santi m kontan. Sa vle di m pa pase nan akademi, m pa pase nan, mwen tou antre nan MK Agency kote tout gran yo ye. Kote Fednaelle, Anabelle, Christie, Konpa, tout, tout gran yo. Ou ka konprann? Epi m santi m kontan. Aprè sa, yo pa tèlman rele m sou pwojè. Aprè sa, lòt moun gade pwojè a, yo rele m, rele m, rele m. Epi, m di, poukisa? M jwe yon feyton pou yon moun, li te rele m, yon demwazèl ki te rele m nan yon pwojè, m jwe feyton pou li. Lè m jwe feyton pou li, alafen, m jwe prèske 20 epizòd, li lonje 5000 goud ban mwen. Poutan l byen peye tout moun. Li imilye m nan tounaj, m pa janm al nan yon tounaj pou m pa kriye. Tèlman l ap imilye m. Epi, m di ok, m di m p ap rete la, si mwen menm m pa degaje m pou m soti tèt mwen, pa gen moun k ap fè l pou mwen. M di m ap pran desepsyon sa l ban mwen an, mwen menm pou m soti tèt mwen. M kreye yon chanèl YouTube rapid. M achte pen, m envite zanmi vin manje pil pen. N ap fè kankou, m achte ze, lalwa, m ap fè yon pakèt bagay mete sou chanèl la, moun kòmanse ap apresye yo. Menm moun nan feyton lan, e pandan feyton lan an kou lan m fè l wi pou m ka jwenn fanatik. Epi m mande moun e ban m kominote. M ap fè yon pakèt bagay lè m gade m wè chanèl la ap moute, chanèl la ap monte. M di, humm, si m rete konsa, chanèl mwen monetize, m ap fè 2 dola avèk videyo sa yo k ap gen pil views sa yo, m di l p ap mache, m di m ap fè yon feyton. Feyton sa rele Regrè lavi m. Se yon feyton, avan m met fen nan karyè sinema m fòk mwen fè l. M te mèt rekòmanse a zewo. Alò fò w fini l. M ap rekòmanse l. Regrè lavi m se te istwa pa m mwen te vle fè pase an imaj. Epi yo bòykote l nan men m, m ap plede malad, m poze. Trè byen. Men pakou lan te long epi li te trè difisil wi. E anpil moun pap panse sa lè yo wè w dèyè televizyon kounya, gade ou nan emisyon, ou nan views, ou gen yon feyton k ap mache, yo pral di, oh, tifi sa te gen chans oubyen ke se yon moun ki pwobableman te vann kò l, gen moun k ap di sa tou, gen moun ki pap janm sipoze ke tout sa w ap rakonte yo la, Christoo se pa yon mens afè, se pa yon plezantri. W ap rakonte, se si ke gen de jou ou pa gen kòb pou manje, gen jou, jan w di, ou pa gen kòb kamyonèt, ou pa menm gen kòb moto. M konn ap sot nan tounaj Vivi Michel, m pral Dèlma 33, m pa menm gen kòb. M sèlman m wè m nan lari an. M ap mache, m ap mache. M konn moute kamyonèt, m konn moute kamyonèt, m vle lè gouf moun k ap soti m annik desann. Poutan m gentan aktris, tout moun ap apresye m, tout moun renmen Win Christoo, yo pa konn sa m ap andire. Ou konprann? Epi lè m fin fè feyton an, a, m kwè a 10 epizòd m pran plak YouTube. Ou ka konprann? Feyton m nan se youn nan feyton, m pa di pami tout feyton non, se youn nan feyton ki t ap mache anpil. Nan kèlke zè de tan m konn ap gen 100 mil view. Nan yon jou 200 mil view. Ou konprann? Bon, chemen an pa t, li te trè long e trè douloure, men ou kenbe la. Kounye a, m swete ke w toujou kenbe la. Ou pa lage paske pwoblèm yo poko fini. E se sa k pral fè w plis fanm demen. Se si ke ou miri, se si ke ou grandi, se si ke ou pa menm Christoo ke w te ye a 15 an. Men, pwoblèm yo poko fini. Kounye a, Christoo. Non, pwoblèm yo poko fini. Non, yo poko fini. Ou pral rankontre de lòt pwoblèm, men w ap ka jere l diferaman paske ou ap vin gen plis matirite. Wi, pou m jere l tou, fòk mwen menm, fòk mwen prepare pou li. Non, men, se sa fè m di w, ou kòmanse konnen nan tèt ou, di bon, m konnen ke sa pa rete la, pwoblèm yo pa rete la, men pral gen plis ouvèti tou ki pral ouvri pou ou. Wi. Kounye a, yon lòt reyalite ke mwen menm mwen ta renmen pale nan, jisteman, nou pa gen sinema ankò, se an Ayiti, tout bagay se sou Facebook. Lè w t ap fè feyton lan, kiyès ki te ba w sipò? Paske fò te gen, pa egzanp, ou gen kameramann, ou fò abiye, e ou te gen yon ekip. Donk, kòman ke w te jwenn moun sa yo? Bon, pwojè m nan se kisa li te ye? Se yon pwojè m esplike yon moun, lè m fin ba l ide a, li di wi l ap mache, l ap mache. Men tout lè moun nan te di m sa, se use li t ap use mwen paske mwen menm mwen te nan pwojè l. Epi gen yon moun m pap janm bliye l ki se konpè Bòzò, li di ok m ap met, m ap ekri senaryo a pou m, sa vle di m gen istwa men m pa ka fè mizansèn nan, m poko gen talan sa. M ka chita la m ekri yon istwa, de kòmansman a lafen, men mizansèn nan pou bay tèl moun wòl, tèl moun, sa son lòt bagay. Epi li di m ap ekri. E se yon moun ki konnen wi ki pou fè l. Li di m ap mete mizansèn nan pou ou, vrèman vre m ba li, li kòmanse. Tout moun kòmanse. Men tout dil mwen te gen a moun poko gen kòb pou m peye pèsòn. M di jwe pou mwen, m ap jwe pou ou. A ou fè dil. Sa vle di ou pa bezwen peye m. Ou fè yon antant, ou fè yon echanj de sèvis. Ou pa bezwen, poutan mwen menm m konnen pa m nan m ap fè l, m p ap antre kòb, men pa w la w ap antre kòb, m pa bezwen kòb ou an, jis jwe pou mwen. Paske se chanèl mwen m bezwen grandi. Nan jwe pou mwen m ap jwe pou ou, gen lòt moun mwen vin rele. E gen de moun ki kraze pwojè sa nan men m. Nan moman yo kraze pwojè a, pwojè an t ap mache, yo te jis vle lè yo fin kraze pwojè a pou m te moute live, pou m te site non yo sèlman, pou yo te pase sou do m. Ou konprann? Sa vle di, gen de pwojè w kanpe, moun ki kanpe, y ap chache yon bòz. E mwen menm se youn nan bagay, m tou di tout moun sa, wè m gad kamera, depi se moun ki bezwen fè bòz sou do Christoo, ou p ap jwenn. Men, pandan w ap di sa, dènyèman, te gen yon bòz sou yon lòt aktris, bon, nou pa bezwen site non li, epi m wè yo te melanje w nan bòz lan. E se kisa li te ye? Kote ke mwen t ap gade sou YouTube, ou t ap fè de videyo, ou t ap di ke non, ou pa pran pati pri pou pèsòn, ke si ou zanmi avèk yon moun, si, avèk de moun, si yo gen pwoblèm, pwoblèm la rete antre yo. Men yo te melanje w nan sa. Bon, M panse se konfond moun yo te konfond non yo. Paske m pa kwè yon moun ta fou pou ta melanje Christoo nan bòz sou entènèt la. Sa k te fè m pale pou de sa m ap di an, lè non m site medya yo site l nan yon move kondisyon, se si y ap di Christy oubyen Christo, paske gen 3 non, gen Christoo ki se mwen menm, gen Christy, gen Christo. Sa vle di lè y ap di youn ou lòt, yo pa konn de kiyès y ap pale. Men lè w fin tande videyo w wè de kiyès yo t ap pale. Mwen menm ki fè m te pale de sa, se paske depi m live, tout moun kisa y ap di anba kòmantè a, e sa m genyen a tèl moun, poukisa e tèl bagay ap pase, mwen menm m rete kalm konsa. Men mezanmi, zen pa zen m, poukisa entèl fache a entèl, m pral achte pwosè pou entèl. M pa ka rantre kò m nan jan de bagay sa, se sinema m ap fè. E relasyon m gen avèk tout aktris, aktè sa yo se biznis. Yo pa konn vi prive m. M pa konnen si vi prive pa yo sou entènèt, men vi prive pa m pa sou entènèt. Fanatik pa ka opine nan vi prive m. Se si m vle di yon fanatik men tèl bagay, tèl bagay, men fanatik pa konn anyen de mwen. Sèl sa yo konnen Christoo se yon bèl ti pitit ki gen talan, se tou. Men yo konnen w gen mennaj tou? Wi, sa te vin a la dènyè minit. Men m pa ka pa gen pwoblèm avèk rezo sosyo, m pral pran zen entèl met sou do m, ou konn kisa sa ka fè. Non, moun pa fache a moun pou moun. Vwala. Ou pa konn ki moun w ap bezwen demen maten nan lavi. E ou konn fache avèk yon moun pou moun, epi moun nan al rebyen avèk moun nan. Epi ou menm ou sòti lèd kounye a, kòman ou pral fè pou retounen zanmi avèk moun sa a? Bon, mentnan, èske nan sinema ayisyen, e lè n ap fè sèn yo, alò lè n ap shoot sèn yo, Èske nou genyen, pa egzanp, yon ekip medikal ki la pou nou, o ka ou youn nan nou ta genyen yon aksidan, oubyen yon ka maladi, oubyen yon sitiyasyon ki ta mande ke yon medsen ta entèveni? Non, nou pa gen sa. Nou pa gen sa. Sinema ayisyen an, li plis fèt sou biznis sèlman. Lè m di biznis sèlman, menm ke se yon biznis li ye, men moun sa fè tèl feyton se enterè pa l l ap defann. Depi l ba w kòb, depi l peye l, depi l siyen yon kontra avè w, li di men tan kòb l ap ba w, li pa bezwen konn anyen ankò. But kòm sa poko rive m, oubyen sa poko rive devan m, si yon moun ta tonbe nan tounaj lan li malad, pou m wè kijan y ap jere sa, se sèl mwen menm sa te rive pandan m t ap jwe, kamera te sou mwen, m te tonbe, m pèdi konesans, m fè prèske yon semèn m pa t ka pale. Sa e lè m t ap chout regrè lavi m. Men kòm se te pwojè pa m, se tout moun ki te avè m yo, m te gen 2 frè m, frè m, e se te frè m ki te reyalizatè a, se yon frè m ki te aktè prensipal, se tout moun ki te la se sè m, frè, ou konprann? Se sè bò papa adoptif, sè bò papa adoptif, fanmi ki te la sèlman. Sa vle di tout moun sa yo t ap met men ansanm pou yo kouri avè m. Men pou lòt moun tankou si yo, si m siyen yon kontra avèk yon moun m sou plato a tout moun, M pa konn wè sa men m poko wè on moun tonbe pou m wè kijan yap reyaji. Sa di ke pa gen yon anbilans la, nou pa genyen on, nou pa menm genyen pa egzanp on enfimyè ki ta la oubyen eske yo genyen kit de premye swen? Non, nou pa genyen sa. Men nou pa egzije l non plis nou menm. Nan kontra mwen konn siyen yo mwen pa konn wè sa ditou ladan l. Men nou pa mande sa twò paske nou mande twòp. Lè m di nou mande twòp. Kisa nou mande konsa ki fè ke w di nou mande twòp? Ban m di w, si mwen menm m vin jwe pou ou rele m sou yon pwojè, ou gen kontra w ki ekri deja. Ou mete tout kondisyon pa w nan kontra a. Ou di w ap peye m 10 dola pou feyton. M mete l konsa. Epi paske m wè yon kondisyon w mete, m p ap chout feyton an. M poko ka asepte yon bagay konsa. M oblije asepte tout kondisyon w mete depi li pap deranje m, li pap pete je m, li pap fè enpak sou sou mwen, m oblije asepte l pou m defann 10 dola a. Se sa k vin gen la. Sa vle di menm ke moun nan te met nenpòt kondisyon, m oblije asepte l pou m defann kòb la. Wi men se paske nou aksepte jisteman le minimum, se sa k fè ke nou pap janm jwenn le maximum. Men si w pa asepte l. Wi men Sa pwouve ke pa gen yon inyon tou. Sa vle di ke. Vwala, tout moun se kòb yo y ap defann. Ou genlè pa konprann sa m di w la. Si tout moun te di non, men kondisyon ke nou vle. Si nou te gen, pa egzanp, yon komite, oubyen ke nou te gen yon asosyasyon, pa egzanp. Ou konprann? Mwen panse ke nou ta ka fè des egzijans. Mwen menm, non. Paske li di, imajine w, sa, jan w di an, li poko rive. Men jou l rive an, se lè sa y ap konprann wi sa, kòmsi reyalite sa. Ok. Menm biznis m al reprezante, gen de kontra, gen de bagay ki di nan kontra m p ap asepte l. Pandan m di w sa, mwen si m wè w siyen yon kontra la, ou mete yon de seri de kondisyon ladan l, kòb ou an pa pral fè m pran l. M ap di w m p ap jwe l. Kounye a lè w retire kondisyon, w di w retire tèl bagay, nou modifye kontra ansanm, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou, se konsa m fè l mwen menm. Toutafè. Men, m pa pral nan kontra moun nan pou m di l li oblije mete yon anbilans ap tann nou, men m pa konnen m malad. Ou konprann sa m di w lan? Yo menm moun ki ap òganize tounaj lan, k ap fè feyton an te sipoze konn sa. Men nou menm si n al mande l, yo pral di, o, ki fo, ou konn kijan Ayisyen ye, o, ki foli w gen la, tèl bagay, e atis, bon, sitou sa y ap di w, ou gentan vin twò atis. Ou gen yon feyton kounye a k ap mennen, pa vre? Non, feyton an mwen jwe sou li, yo rele m sou pwojè a, se pa feyton pa m li ye. Wi, ok. Men ou entèprete yon fi ki renmen fi. Wi. E ou bat fi ladan l. Wi. Ok. Lò, poukisa ou te aksepte wòl sa? Èske se paske, si w pèmèt mwen mande w, èske oryantasyon seksyèl ou, èske se paske ou lesbyèn an reyalite ki fè ke w te aksepte wòl sa? Ok. Feyton an se pa t mwen yo te rele sou pwojè a. M sonje m te wè Maestro Kerwill, se li menm ki ekri pwojè an, se li menm ki reyalize l tou. Li te fon pòs konsa. M di mete m jwe non. Li di non bagay sa pa pou ou. M di ok. Epi aprè kèlke mwa, pwojè a pral soti. M ap sot nan tounaj Kataleya nan blòk 8 è nan aswè. Epi m nan machin nan m tande y ap pale de pwojè a. Y ap pale de pwojè a, men moun ki ta pral jwe wòl mwen an, li pa la, li genlè ap, l ap eseye mawon yo. Epi m di poukisa nou pa mete m jwe? Mwen k pran tèt mwen. Men avan m di poukisa nou pa mete m jwe, m gentan m reflechi, m di men poukisa m pral fè l. Epi m di poukisa nou pa mete m jwe, yo di m non, pwojè sa pa pou ou. M di non mèt mete m. Gen youn nan mesye ki di, ap gen bo a fi, m di m pa gen pwoblèm. Gen youn ki di, ap gen tout bagay pran lang souse tete, m di pa gen pwoblèm. M gentan konnen pap gen souse tete vre, depi m pa ka pral shoot on pwojè, YouTube pa asepte pou montre sen w. Ou konprann? M di tout sa yo di m di pa gen pwoblèm. Nan demen tounaj Lemonsèl. M pa konn ni an pwojè ni an pent ni an penti. Sa di ke se konsa nou fè fim an Ayiti, yo nik rele w vini, san yo pa ba w, yo pa ba ou script lan pou ke ou menm pou li, pou konnen l, pou ka pratike l, pou ka repete l lakay ou. Se jodi an yo fè l, tande sa m di w lan. Se mwen k pot tèt mwen ale paske yo potko jwenn moun ki te pou jwe wòl sa mwen vin jwe a, moun nan te di li pap. Moun nan annik rele l disparèt yo pa ka tande l pandan tounaj nan demen. Poukisa mwen menm mwen te di mwen te pwopoze tèt mwen? M di si gon pwojè konsa, dat m ap fè efò nan sinema, m fè sa li bon. Li mache sou YouTube. Ou jwe wòl bon timoun. Li mache. M jwe sa, li bon. Li mache sou YouTube. Men, vrè piblik lan poko janm wè, moun pou k ta wè nou yo poko wè nou vrèman. M di m ap pot tèt mwen, m di menm ke m bo a fi, omwen y a wè m. Epi mwen jwe pwojè a, jounen jodi an, Lè e rete m rete m wè pandan m leve m al nan telefòn mwen, m wè tout Instagram, tout rezo sosyo se pwojè a. E menm moman an tou yon pakèt moun ap rele m pou show paske jan m lè m t al kraze maryaj la se ti bout sa k te pran rezo sosyo sèlman. Jan m wè piblik lan m di an ok. Ayisyen ap toujou sipòte w lè w ap fè sa k pa bon. Ebyen jounen jodi an yo ban m yon tit mwen oblije asepte l paske ak tit yo ban mwen an m ap fè kòb, ak tit yo ban mwen an m peye kay, m manje, m al lekòl. Tit lesbyèn nan pandan son wòl mwen entèprete. Donk se pa reyèl ou pa lesbyèn. Sa pa reyèl, m pa renmen fi. Ou konprann sa m di w lan? Men Ayisyen pa konprann sa non, lè yo di yo ke son wòl ke moun nan ap entèprete. Mwen menm se youn nan moun se si yo vle. Yo pran l, yo di Christoo lesbyèn, vin gade m te toujou di nou sa sou stil li. M pa janm fon kòmantè pou m di non, m pa janm moute live pou m ba yo atansyon sa. Ou konprann? Men gen yon sèn kote ke ou t ap fè yon, bon ou t ap fè yon, ou te gen yon pati entim avèk lòt dam nan. Donk pati sa, Toujou gen. Wi men èske li reyèl? Èske ou fè l reyèlman? Sèlman, li pa reyèl. Ok. Paske lè m ap pran sèn yo, toujou gon dra ki kouvri, e pa timoun la moun nan sèlman ki parèt. Lè mwen menm mwen anba dra, pou m montre l reyèl, m oblije ap bat kò m, men kò m pa kole a moun nan, Pa gen anyen ditou ki kole avèk moun nan ditou. Moun nan konn jwe, li fè alsiyis li, li fè bagay li nan pwòp, men pa gon moun k ap manyen l vrèman ki fè l fè l. E sa k fè aprè pwojè sa, nou pral gen prèske yon semèn n ap lage behind the scène yo nèt pou moun yo wè tout kijan pwojè a te reyalize. Wi, paske Ayisyen bezwen detay pou yo konprann wi, paske yo poko janm ka konprann. Men pandan pwojè a an kou, nou pa ka bay detay, sa ap kraze pwojè a. Oh, toutafè, non, gen de bagay se fò moun yo, kòmsi, fò kite entrig lan pou ke moun yo al gade l. Wi. Eske mennaj ou sa pa deranje l ke ou nan sinema? Sa pa deranje l, sa pa t janm te deranje l, se premyè fwa m te bo avèk fi a, li te konnen sa ta pral fèt. Non men ou bo avèk fi a? Wi, bo a fèt. Ok. Li pa t, li te konnen sa ta pral fèt men li pa t konnen si se konsa. M pran yon ti bagay tou piti, reyalizatè a fè l tèlman long, m pa konn kijan l fè, kisa l itilize. Non, se travay li, li konn sa l ap fè an. On ti bagay tou piti, li fè l long, li fè l, li fè l, kòmsi mennaj mwen te vin panse se reyèl. Se oblije m te oblije fè moun nan ban m ti bout sèn nan, mwen montre l, li vin, li pa, li pa, li pa gen pwoblèm. Donk mennaj ou te fache pou sa? Wi, lè l wè tout lang yo, li, mwen m sezi lè m wè tout lang sa yo, m di. Donk mennaj ou pa renmen threesome menm? Non, li pa yon moun konsa. Li pa yon moun konsa? Non. Li pa janm fè sa? Non. Antouka. M pa konnen non, m pa konnen. Ok. E èske lè w sòti, lè w an piblik, èske moun yo, yo joure w oubyen èske yo gen moun ki konn trete w de non oubyen èske gen moun ki byen resevwa w tou? Non yo pa konn joure m an piblik, depi fanatik yo wè m se oblije, mwen depi yo wè m oblije double fòs mwen pou m kenbe yo. Tèlman y ap vole sou ou. Y ap vole sou mwen, yo kontan wè m. Men kòmantè yo, ou ka lage yon foto la, yo gon kòmantè ki ka deranje w. Men mwen menm m pa met, m travay sou sa anpil pou kòmantè fanatik pa deranje m ankò. Ki pi gwo kòmantè ki te deranje w? Pi gwo kòmantè ki te deranje m, m pa ko wè l. Ou poko janm tonbe sou youn ki afekte w? Non, sa ki te konn deranje m se lè feyton Regrè lavi m nan te konn ap bay pwoblèm, moun yo te konn ap joure m, di m betiz. Yo di w ap fè makak, ou pa menm gen talan menm, w ap fè yon pakèt tenten pou fè kòb sou YouTube. Vrèman vre se kòb m t ap fè. M toujou di sa. So m te oblije. Kòmantè yo te konn ap ban m pwoblèm epi Regrè lavi m vin kanpe. Tout sa yon moun di, yo di m lesbyèn, yo di Christoo nenpòt bagay. M oblije. Sa yo vle depi w ap fè kòb ou de tout fason. Bon, yo granmoun, yo panse sa yo vle. Premyèman, se fanatik lan k fè m fè kòb. Li mete entènèt lan, li achte 10 goud papadap oubyen 25 goud, se mwen menm li bay li ankò avèk feyton l gade. Konbyen kòb entènèt la achte? 10 goud. Si w met 10 goud papadap, si w met 10 goud papadap sou telefòn ou, w ap ka fè nenpòt 10 milyon kòmantè pou joure yon moun. Poutan, ou pa konn kisa w fè pou moun nan lè w gade tout videyo a epi w ap joure, w fè kòmantè. Kòmantè w ap plis, views lan ap plis, m ap fè kòb. Se vre. M pa gen pwoblèm a sa, yo mèt joure m toutan, depi yo gade. Ok, evalye konbyen yo peye yon aktris an Ayiti? Non, m pa ka fè sa. Poukwa pa? M pa ka reponn kesyon sa. Ok, poukisa w pa ka reponn li? M ap kite yon lòt aktris reponn li. Mwen m pa plase pou m reponn kesyon sa. Èske, ok, chak moun gen, chak moun gen yon, gen yon pri sur le marché alò? Mwen wi, si mwen menm avè w nou nan yon pwojè, mwen se prensipal, ou menm ou jis pase, nou pap ka, nou pap ka gen menm kantite kòb. Tout moun ap touche. Ok, èske li rive 10 000, 20 000? Non Kori, ann pase sou sa. Ban m yon ide. Non, m pap ka ba w ide. Ou pa ka bay ide ditou? Non. Ok, èske yo peye, yo peye w pa feyton? Oubyen pa epizòd? Epizòd. Chak epizòd ou gon kòb ki sòti? Chak epizòd, non, tankou si tèl, si m di m ap jwe epizòd sa pou ou pou 5 goud, m p ap touche l pa epizòd 5 goud lan vre. Kounye a w ap mete, si e pa 20, w ap kounye a w ap pran tout, tout 1, 2, 3, 4, 5, 6, ou ban m yon sèl kòb. Si e pa 10 konsa. Ok. Sa vle di ke pa, se, yo ba ou yon montan global. Wi. Èske nou pa panse ale nan televizyon avèk, avèk feyton sa yo? Nou pa panse pouse l pi lwen, mennen l nan televizyon? Poukisa nou chwazi rete sou YouTube sèlman? Nou ka grandi pi plis. Nou te kapab vre, men si. N ap vin gen plis vizibilite, l ap pi gran, l ap pi laj. Ban m di w, si ou menm ou gen yon televizyon, ou pa konn gad pwojè, ou pa konn gad fim ayisyen, m annik parèt, m di, chère madame, ou ka pase tèl pwojè sou tele w lan pou mwen, ou pa konn gade l ni an pent ni an penti. Ou pral asepte? Fòk ou menm ou te wè m, lè m, lè l te sou YouTube lan, ou te wè kote y ap pale de pwojè a, ou menm, ou menm ou te ka kontakte m pou m ba w pwojè sa pou pase l sou YouTube, pou pase l sou tele. Oubyen w te konn gade l, m te ka kontakte w tou, m di w pase l, lè sa w ap, w ap, w ap asepte. Paske w konn pwojè a, w konn sa k ladan l, men si w pa konn pwojè a, w pa konn ki imaj li gen, w pa konn anyen de li. Men poukisa nou pa jis eseye? Paske m pral di w, ou konnen, se vre ke w gen dwa Petèt ke li kapab redwi, m pa panse ke l ka redwi nan vizibilite w sou YouTube. Poukisa? Paske gen de moun tou ki pa ale sou YouTube. Paske imajine w, nou konbyen? Ann di ke nou 12 milyon abitan. Jodi an, lè w fè yon feyton, fò te omwen gen 4 milyon moun ki gade w. Lè w gen yon emisyon, fò ta gen 4 milyon moun ki gade w. Lè w gen 100 mil moun ki gade w, wè sa vle di? Sa vle di ke gon Pratikman, ann di 12 milyon moun yo pa gade w. Vwala. Sa vle di ke ou poko rive la. Menm lè w wè kounye a, gen de mizik ki fè 2 milyon, men gen 10 milyon moun ki pa gade w. Wi. Nan 10 milyon moun sa a, ou kapab jwenn yon piblik, e de la, ou kapab ale vè de sponsò. Paske anpil moun pa konnen ke gen tout feyton sa yo sou YouTube, e feyton ayisyen. Anpil moun panse ke sinema a mouri. Se paske nou gen yon piblik ke nou poko atenn e fò nou al dèyè l. Yo pap vin vè ou. Fò mare senti w gen de jou y ap genyen k ap di w non. Genyen k ap di w wi. Men fò nou mare senti nou pou n al dèyè yo, pou nou ouvri chan pi laj. Mwen se sa m panse. Bon se sa l ta sipoze ye men jan l ap dewoule la kounya m pa kwè, m pa kwè sa bon petèt jenerasyon k ap vini aprè nou an nou menm ti gwoup sa k sou youtube lan kapab fè l men pou le moman si gon moun ki gen sa nan tèt li oubyen yon moun ki ta vle fè sa li m pa kwè l ap de. Se vre? Pase yo pa. Men ou remake w dèyè televizyon w pa tou di Serge. Yo pa tèlman, yo pa tèlman mete tèt yo ansanm pou yo fè sa. Gen yon bagay ki pi fasil yo te ka fè. Men, antant lan pap janm, yo pap janm fè l. E si l ta fèt jodi an l ap kraze demen, gade Netflix. Se pa Netflix ki ret konsa l fèt pou kont li. Nou te ka fè yon bagay pou nou menm tou. Pou nou lage pwojè, pou nou lage fim ayisyen, pou nou lage feyton ayisyen sou li pou n ap antre kòb jan Netflix fè l la. Men èske mwen menm avè w pral met tèt nou ansanm pou n fè l? Èske ap gon akò vre? Èske ap gon antant vre pou nou fè l pou l reyisi epi pou nou rete pou sa pa janm fè yon pil pale anpil sou rezo? Paske tout bagay ayisyen diferan. Poukisa yon milyon moun pa ka gade pwojè nou an? Paske ou ka pase yon kote la ou gen yon bèl pwojè w ap sakrifye lavi w pou fè l, epi w tande nan bouch yon moun, mwen menm m pa gad bagay ayisyen non. Sa w ye ou menm? Ameriken w ye? Yo pa ankouraje nou. E gen nou menm k ap fè efò nan sinema, mwen menm lè m te gen pwojè pa m nan, m te konn gade odyans lan, m te konn gade tout bagay, te gen 95 pousan moun se aletranje ki gade l. Dyaspora, se vre. Sa vle di pa gen moun Ayiti la vrèman ki gade pwojè a. Ou ka ap mache nan lari an moun nan pa rekonèt ou, Paske l pa gade l. Men lòt bò gen 95 pousan mwen menm pwojè pa m nan m te konn gade l. Konsa, Ayisyen pa gen kantite. Menm emisyon yo de nos jours, anpil vizibilite, anpil views ke nou fè se vrèman se dyaspora. Non, nou pa bon. Tout sa nou fè pa bon. Men gon bagay mwen remake, petèt ke se mwayen finansye yo ki gen dwa pa gran, men nou manke envesti nan pwomosyon pou tèt nou tou. Ok Pa egzanp mwen menm mwen di sa mwen gen pou m grandi avèk views. Mwen pral fè billboard. Mwen pral fè flyers. M ap met kò m deyò. Paske 100 000 moun gade m, men m pa dakò l. Paske gen 12 milyon abitan jan m t ap di l talè an. Donk kounye a il fò ke m rive nan 4 milyon. Men pou sa fò ke mwen menm mwen chèche atenn piblik lan. M pa ka mande piblik lan vini vè mwen. Lè pa egzanp, nou gen de feyton, nou kapab fè de ti panflè, menm si nou pa fè sa ki chè yo oubyen, nou fè yon bagay, menm si li, sa ki pi senp lan. Nou fè l epi nou lage l tout kote, nan tout restoran, n al nan klèb, nou bay feyton. Yon fason pou nou atire plis moun vè nou tou. Ban m di w yon bagay. Si m di a, m ap envesti 10 000 dola pou mwen vann tèt mwen. M ka envesti m fè tout sa m konnen. Men moun pou k ba w bon boustè pou l rive sou tout moun nan se medya yo. M pa, jisteman m pa vle w tann medya. M pa vle w tann medya. Nou p ap tann li non. Men si nou fè l nou lage l nan lari an, ok l ap mache. Men si medya pa ba w ti kout pous pa l la. Non. Se nou menm ki fè medya. Alò, lè m ap pale medya, m ap pale plis, eskiz mwa, m ap pale plis de medya sou rezo sosyo yo. Nou fè medya yo konprann ke san yo, nou p ap viv. Non, non. Je vais te dire une chose. Mwen menm lè m fè emisyon m nan, m pa kontakte, o depa, mwen pa t kontakte okenn medya. Premye emisyon m fè an, ok, avèk Barbie Black, yo pran yon pati, se le landemen m konnen emisyon m nan ap fè bòz. Vwala. Ou wè, yo lage m de pa yo menm. E gen yon medya espesifik, m p ap site non l, jiskaprezan l ap lage tout emisyon sof emisyon Views. M p ap janm ekri l. Paske avèk ou san li mwen menm, m pa pral pè ke emisyon m nan pa rive. L ap rive, m ap pèse. Paske m pral di w, sa depan de sa m ap vann nan, jan mwen chwazi vann nan. M pa vle okenn moun fè m konprann ke toutotan medya pa poste m, mwen p ap fè bòz. Non, tande. E se pou sa m di w mwen gon nivo de bòz ke m p ap rive pou m pa rive sou medya. Medya a chwazi kisa li vle vann li menm. Mwen m konn sa m ap vann. Donk m pa vle nou ret kole nan medya, medya kòmsi ke toutotan ke nou pa genyen l, paske nou genyen l deja, ou gen YouTube lan deja. Tande. Kounye a kreye pwòp plato pa nou. Tande. Gon bagay ou pa konprann. Moun ki sousye de medya k ap tann medya yo, se pa nou menm nan sinema. M pa konn si gen k ap tann li. Se pa jodi a, se pa jodi a n ap fè sinema. Nou te toujou gen nan nou menm ki prèske gen 7000, 7000 e, Followers? 700 000 followers. Tande wi. Feyton nou mache genyen ki gen milyon views. Nou pa janm tann medya. Tankou w te di, poukisa ti bout cho paw lan t ap pran tout rezo sosyo? Paske Barbie Black te di konsa li menm li se milat nwa, sesi sela. Toutafè. Se buzz. Si m vin nan show a la, m deklare tèt mwen m son lesbyèn. Wi l ap fè yon buzz. Ou panse tout entènèt la nèt pa pral pale de li? Bien sûr. Men si m pale jan m pale la, sa p ap rive sou entènèt lan jan pou l ta rive. Ok, m pral di w, mwen menm se pa priyorite m. Ebyen se pa priyorite nou menm nan sinema a tou. Jisteman, se pa priyorite m pou m di oh Christoo, m vle w di ke men sa w ye, ke w lesbyèn, jis pou m ka fè buzz. Non, ou konn poukisa? Sa k ap sòti nan bouch envite m yo li k pi enpòtan pou mwen. Ou wè gen de envite ke m pral genyen, se pral de antreprenè. Se de moun ki gen apèn gen 800 moun, sou Instagram yo, se pa de moun k ap ban m, pa egzanp, on followers, on following vrèman. Sepandan, se, sa ki enpòtan pou mwen, se sa k ap sòti nan bouch li. E moun ki pral gade emisyon, ap gade l. E se pou sa mwen di w, mwen menm, m ap goumen pou ke mwen kapab kreye pwòp platfòm pa m. Mwen menm m ap met kò m deyò. E lè w met kò w deyò konsa, yo rive sou ou, yo menm san ke ou pa mande yo. Tande. E fò w wè kounye a kijan tout medya ap ekri m, e m janti a tout, m resevwa tout. Paske m pa di ke yo pa gen fòs, yo gen fòs pa yo. Ok, menm jan mwen menm m gen yon plato, m gen fòs pa m tou. E se sa m vle w konprann. Nou tou lè de n gen fòs pa nou. Men m pa pral kapitalize m sou ou pou m di ke pa w la, depi m pa pase nan pa w la, donk m p ap rive. Non. Views gen pa l. Lòt yo, yo gen pa yo. M dakò. Tout sa k vle mache avè m, m janti avè yo, m mache avè yo. Tout sa k tou poko rive sou mwen, m pa pral bay tèt mwen pwoblèm pou sa. Vwala. Ok. Mwen menm, M pa t janm te ap tann medya. Gon pakèt medya m te konn ap ekri avèk yo depi lè m te fenk ap kòmanse. Ou konprann? M te konn ap pale, pale, pale. Poukisa yo te ekri m? Se pa paske yo te ankouraje feyton m. Yo te ekri m paske wè m fè bèl foto, yon bèl ti fim, yo ta renmen rankontre avè m, men yo p ap janm di ban m pran yon ti bout nan videyo sa pou m lage l. Dènyèman an, ti pati ki te fè buzz kote m t al di, ou genlè pa konn ak kiyès w ap marye la, se a fanm mwen wi, m wè l sou tout entènèt la. Ou panse se plezi l fè m plezi, poutan m te ka di yon lòt bagay ki te ka mache, m t ap, li fè m plezi nan yon sans, m wè ke m bay tout mwen menm, nou menm feyton li domine m nan, poukisa nou vin avè l, se pou nou ka soti tèt nou, si nou pa t fè l, yo pa t ap janm wè nou. Mwen bay tout, e lè m jwe feyton sa, wè lè m te fin jwe sèn sa, m pran pase 10 minit pou m desann kòlè sa m te moute a. Paske w te an kòlè vrèman. Vrèman, e poutan reyalizatè a pa t mande m ni moun ki te ekri l lan pa t mande m ni m te jis vle jwe wòl lan, sèn nan pou l te soti jan m vle l la nan mwen menm. M pran yon pakèt tan pou m desann kòlè a. Je m ap fè dlo menm tout bouch mwen wè si w byen gade ou agrandi l w ap wè tout lam yo t ap fè boulèt lè m t ap jwe sèn nan. Poukisa se li menm ki mache konsa paske m di mwen vin pran fanm mwen, mwen vin rale fanm mwen nan men mari l. Poukisa si m te di yon lòt bagay, tout, tout valè bèl bagay ki gen nan feyton an, yo wè l. Wi men ou konnen medya yo kòmanse chanje paske m ap repran egzanp lan sou mwen ankò, mwen gen de medya ki poste de bon bagay ki di sou plato m nan. E mwen menm se pou sa ke m ap remèsye pa egzanp Promohit, sa son moun ke mwen menm mwen gen rekonesans. M pa mande l paske m pa menm konnen l. Lè pa egzanp Mechanste te vin la, Mechanste t ap byen pale, Li chwazi yon bon pati, sa depan de kisa li chwazi vann, e sa depan de kisa ou menm w ap vann. Jis menm jan tou avèk Haitian Star Empire, yo menm tou, yo te lage l pou mwen. Ok? Men se pa pou mwen, ann di ke yo lage l, e sa nan pati ke, pa egzanp, Mechanste t ap pale an, li t ap di yon bon bagay a bouch li. Mwen m ap kontinye vann bon bagay sou plato m. M pa pral desann nan on nivo jis pou m kapab fè views. Tout moun ki vle fè l trè byen, se yon chwa. Paske biznis lan gon jan l mache vrèman. Nou pap sòti de reyalite an. Men an menm tan, tout sa ki konnen bon bagay yo tou, yo konnen kisa pou yo pran kèlkeswa emisyon m. E chak semèn, chak semèn, emisyon m nan fon buzz. M poko janm gon buzz ki sòti ke se yon bagay ki trivyal. Byen si gen de lòt tankou DJ Dogz, li menm se sa l fè li menm. Li pran pati komik, li fè, li pyese kole, sa pa deranje m jiska prezan. Ti bagay sa yo se de se de komedi ke yo ye, pa deranje. Mwen wè medya ki konnen ke fò l melanje tout paske il faut de tout pour faire un monde. Nan sou paj yo w ap jwenn tout kalite bagay yo, li konnen ki pati pou l pran nan views tou. Paske m ap di sa la, kèlkeswa emisyon ki nan range pa m nan, ki nan ligne pa m, m pap di ligne nan, ki nan menm tandans avè m, sèl views k ap fè sa l ap fè an la. Sèl views. E sa m di lan m kanpe dèyè l. Pa gon emisyon k ap rele jwenn pou pa pale de dèyè, de sou fè bagay nan dèyè. M pap voye pwent, m konnen nou menm. E pa sa m ap di. Pa gon emisyon ki pa ap rantre kòmsi ok dirèkteman nan vi prive moun. Pa gon emisyon ot ke views ki bay jèn chans pou yo pale, pou yo vin pale de eksperyans yo, de kisa y ap viv, de reyalite yo, e pale de jan w t ap pale an, de pa egzanp de pati manman w lan, de jenès ou. Sèl views ki fè l. E m ap kontinye fè l. Enben gon bagay ou pa konnen, si yo rive yon kote yo pran emisyon pa w lan, yo mete l apa yon lòt. Pran egzanp lan wi. Yo di nan toulède emisyon sa yo, ki emisyon ki plis rive sou moun? Y ap pran sa emisyon ki fè plis zen an, plis buzz lan. Men si yo pral di 2 emisyon serye, ki emisyon tankou si w ta di, ok m pral gade emisyon sa petèt m a ranje lavi m oubyen m a tire yon leson. Tout à fait. Y ap kouri sou pa w lan. Poukisa? Paske yo konnen sa w di, yo konnen kijan emisyon lan ye. Toutafè. Men yo p ap pale de li paske tout sa w ap di yo se verite, se reyalite. Men tout sa k ap fè zen, k ap fè lolayite, y ap chache followers, y ap chache abòne, y ap chache desann moun nan, denigre moun nan. Ou konprann? Kraze imaj moun nan tou. Si m di tankou egzanp m vin nan show di m e ki pi gwo eksperyans mwen fè nan fè lanmou bagay nan renmen. M di w m konn fè sèks nan dèyè m. Ou y ap pran sèks nan dèyè, y ap mete l sou tout rezo sosyo, pati m sot esplike men tout moman difisil mwen te viv nan lavi m yo p ap mete l. Li pa enterese yo. Sa p ap janm enterese yo. E sa k fè m toujou di yon moun, wè m ap di l sa nan kamera, tout aktè, aktris, ou ta bezwen vin patisipe nan yon show oubyen ou al nan yon emisyon, gen de kesyon w ka pa reponn. M pa ka vin nan yon emisyon m konn nan ki peyi m prale m di m ap m fè sèks nan dèyè m oubyen. Paske yo rete sou entènèt lan. Paske sa se achiv w ap mete sou entènèt la. Demen si w ta vin madan yon prezidan oubyen w ta vin madan, pou yo desann prezidan yo pral chache ti bout sa yo voye, yo lage l, yo relage l. Toutafè, toutafè. Se yon achiv. Facebook lan li menm se yon achiv li ye. Entènèt menm se yon achiv. Pwen. E li rete avi. Lepi ou mèt efase l, ou pa done an, ou pa konn kote l ale. Le jou vin yon bagay nan lavi w, l ap soti, y ap mete l deyò pou ou. Ou pa wè sou, pa egzanp, sou Twitter, depi yon moun pale, yo gentan, m pa konn kote moun yo jwenn achiv sa yo. Yo gentan monte. Epi yo di, ou bliye ou te di tèl bagay tèl dat, an tèl ane, kounye a gad sa w ap di. Wi. Wi. Jan yo di, mesaj sa enpòtan, n ap konsève l.